Mirak Ansyen Testaman yo. Miray Jeriko tonbe. Liv Jozye, chapit 6, pran depi vèsè premye rive nan vèsè 27. Yo te fèmen tout pòtay lavil Jeriko yo. Yo te barikade yo poutèt moun pèp Izrayèl yo. Deyò pa antre, anndan pa sòti. Granmèt la di Jozye konsa: Koute, mwen pral lage lavil Jeriko nan men w ansanm ak wa ak tout vanyan sòlda li yo. Ou menm ak tout sòlda pa w yo. Nou pral mache fè wonn lavil la yon fwa chak jou pandan 6 jou. Sèt prèt va mache devan bwat kontra a avèk sèt kòn belye pou kònen, youn nan men yo chak. Men, setyèm jou a, n a mache fè wonn lavil la sèt fwa ansanm ak prèt k ap kònen kòn belye yo. Lè n a tande yon kout kòn ki trennen, tout pèp la va pran pouse yon sèl rèl byen fò. Miray ranpa lavil la pral tonbe plat atè. Lè sa a, chak moun va mache dwat devan yo sou lavil la. Se konsa, Jozye, pitit gason Noun nan, rele prèt yo, li di yo: Leve bwat kontra a, mete l sou zepòl nou. Sèt prèt va mache devan n avèk kòn belye yo nan men yo. Apre sa, li di pèp la: Leve mache! Nou pral fè wonn lavil la. Pòsyon lame ki pou mache devan va pran devan bwat kontra a. Pèp la fè jan Jozye te ba yo lòd fè a. Sèt prèt yo pran devan bwat kontra Granmèt la, yo t ap kònen kòn yo. Pòsyon lame ki pou mache devan pran devan prèt ki t ap kònen yo. Pòsyon lame ki pou mache dèyè a t ap mache dèyè bwat kontra a. Pandan yo t ap mache konsa, yo t ap kònen kòn belye yo. Men, Jozye te bay pèp la lòd pou yo pa t pouse okenn rèl, jan yo te konn fè l lè yo t ap pral goumen. Se pou yo tout rete bouch fèmen, san di yon mo, jouk lè l a ba yo lòd pouse rèl goumen an. Prèt yo pati ak bwat kontra Granmèt la. Yo fè wonn lavil la yon fwa. Apre sa, yo tounen nan kan an epi yo pase nwit lan. Nan demen maten, Jozye leve, epi prèt yo pran bwat kontra Granmèt la ankò. Sèt prèt yo, avèk sèt kòn belye yo, yo t ap mache devan bwat kontra a. Yo t ap kònen. Pòsyon lame ki pou devan an t ap mache devan yo. Pòsyon lame ki pou mache dèyè a t ap mache dèyè bwat kontra a. Yo t ap kònen tout tan yo t ap mache a. Dezyèm jou a, yo mache fè wonn lavil la ankò yon sèl fwa, epi yo tounen nan kan yo. Yo fè sa konsa pandan 6 jou. Sou setyèm jou a, yo leve lè bajou kase, yo mache menm jan an. Men jou sa a, yo fè wonn lavil la sèt fwa. Se jou sa ase yo te fè wonn lavil la sèt fwa. Setyèm fwa, apre prèt yo fin kònen kòn belye yo, Jozye di pèp la konsa: Nou mèt rele kounyeya! Granmèt la lage lavil la nan men nou. Nou pral ofri lavil la ak tou sa ki ladan l tankou yon ofrann pou Bondye. Nou pral touye dènye moun ki ladan l. Sèl moun ki va rete vivan, se va Rahab, jennès la, ak tout moun ki va lakay li, paske li te kache mesaje nou te voye yo. Men, nou menm, pa mete men nou nan sa nou gen pou nou detwi pou Granmèt la. Si nou pran anyen nan sa nou gen pou nou detwi a, n ap lakòz malè tonbe sou kay moun Izrayèl yo, n ap lakòz tètchaje vin pou tout moun. Tout bagay ki fèt an lò, ann ajan, an fè, osinon an kwiv, n a mete yo apa pou Granmèt la. N a depoze yo nan depo richès Granmèt la. Se konsa, Yo kònen kòn belye yo. Tande pèp la tande son kòn belye yo. Yo pouse yon sèl gwo rèl, epi miray ranpa lavil la tonbe plat atè. Epi chak moun pran mache dwat devan yo sou lavil la, yo anvayi l.